Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou tout wè ki chan k pral jwe la? Nou pral jwe l trè senp. Mezanmi, pataje videyo a tout kote, mezanmi. N ap beni, n ap fè yon jwèt. Nou pa ka fè jwèt ankò. Ok, ann nou ale. M pral jwe chan trè senp pou tout debitan. Apre sa, nou pral montre w kòman pou pase flè ladan l, ok? Dezyèm, senkyèm, premye, twazyèm, katriyèm, epi fè minè, premye, epi senkyèm, premye. Premye, twazyèm, katriyèm, premye, epi dezyèm, senkyèm, premye, twazyèm, katriyèm, fè minè, premye, epi senkyèm. Ok, kounye a la nou pral jwe l pou nou kapab pase flè. Gen yon akò m pa t gentan site pou ou. Lè m fè premye a nan kòmansman an, m te fè premye, epi m wè m fè yon akò konsa. Sa se sizyèm nan, ok? Sa se, li vin fa, m pase sizyèm nan an minè, ok? Kounye a, nou pral jwe l trè senp e menm jan n ap jwe l la, apre sa, anvan nou mete lòt detay, ok? Dezyèm, senkyèm, premye, twazyèm, katriyèm, m fè l minè, premye, epi senkyèm, premye. Premye, twazyèm, katriyèm, premye, epi dezyèm, senkyèm, premye, twazyèm, katriyèm, m fè l minè, premye, epi senkyèm. Ok, kounye a la nou pral jwe, nou pral mete flè. Kounye a w ap prete atansyon pou wè kote melodi yo pral pase. Kounye a la, ou pral kenbe akò lè ke w fin byen konn fè l, byen senp. E m toujou di nou sa, avan nou fè solo, avan nou fè flè, fò nou konnen baz la, sa k ap mache a, sa k ap di a, ok? Fò nou konnen tout wout yo, ok? Kounye a la, nou pral nan tan yo, tan akò yo, epi nou pral file ti melodi nou pou nou kapab fè mizik la vin pi bèl. Kounye a nou pral wè kòman m pral fè kounye a la. Ann nou ale wè. Wè, ay flè m ap mete la. Se paske m te konn akò yo. Ok. Lè m fè l konsa, m toujou di nou sa, se pa melodi pa m nan pou nou swiv. Sa kapab rive nou jwenn yon ti bagay ladann. Paske mwen menm, lè m ap jwe, m ap mete tout bagay, m ap mete setyèm, m ap mete apèj majè setyèm, ou konprann, blues ap fouye, e m pa vle pou moun di, a monchè, sa w ap fè a, li twò avanse. Non. E sa k fè nou fè l avan nou moutre w baz la. Pou fè solo, fò w konnen baz yo dabò. Nya, e sa k fè tou, nan egzèsis mwen voye ba nou yo, nou wè m toujou ap montre nou gam pentatonik, gam blues, ou konprann, apèj setyèm, apèj sizyèm, m montre nou minè 7, yon fason pou nou aprann yo. Kounye a la, lè nou fin aprann yo, kounye a l ap di, a, nan kantik yo ke Léger ap voye a, pa egzanp, si Léger li an majè, li montre m sa, ebyen, pandan mwen an majè a tou, pandan n ap jwe tou, m ka gentan nan plas akò a, m ka gentan fè sa, m ka gentan pase yon bagay trè rapid, paske Léger te montre m fè l. E pa kòmsi pandan m ap jwe kounye a la, pou di tout sa m fè pou al fè l. W ap wè nan tan mwen mete flè yo. Ou menm sa ka rive, feeling pa w monte ou mete flè a yon lòt fason. Pa egzanp, ann nou relage ankò pou m ka eksplike w. Sa e premye akò a, m fè sizyèm, m degrennen l, m tounen sou premye, m fè dezyèm, m pral fè senkyèm, wè, m tounen sou premye, twazyèm, katriyèm, m mete blues la, epi senkyèm, wè li? Wè, m swiv akò yo. Wè, m swiv akò yo tou wi, m swiv akò yo lè m ap jwe. Ok, kounye a sa rive, m vin ap mete melodi nan espas vid yo. Ok, an nou swiv ankò, an nou relage, paske m vle fè nou konprann sa, sa ki mete flè nan mizik la. Paske anpil nèg la, ah, maestro, m ta renmen lè m ap jwe legliz la pou m ap fè flè. Flè a yon bagay ki trè fasil li ye. Mete melodi nan yon mizik se yon bagay ki fasil li ye. Ok? An nou ale. Wè, met yon flè la. M tounen sou premye m, twazyèm, epi katriyèm, m fè l minè. Wè, epi senkyèm, nan tan vid la, wè. Wè, m tounen sou premye, katriyèm, premye, dezyèm. Wè, nan tan vid yo, m kouri pase yon bagay pou m ka respekte akò a. Ok? Nou wè sa m fè a wi, m respekte akò yo, men nan tan vid yo, m bat pou m kouri pase yon bagay. M pral montre nou yon lòt bagay ke nou kapab fè. M montre nou apèj sa la, m toujou ap montre nou yo. M fè sa. Ok, la lè m fè sa, m gentan mete dyèz 2 an. La lè ke m mete dyèz 2 an, e pa egzanp si m fè akò majè a la, lè nou wè m te vin fè minè a la, e sa k fè m fè, e sa k fè m fin fè premye a, m fin fè l majè, m fè. Sa se pou minè a. An nou swiv ankò sa ki pa nou wè. Wè, ou wè kòman m mete l? Wè. Wè li? E minè a p ap pase la. Ok? La, e lè m fin fè majè a, m fè bla, m fè bla. E sa fè ba, de, de. Sa rele dyèz 2, nou jwenn nan gam blues, ok? Ok, nou wè nan gam blues yo, yo toujou ap fouye mouvman sa. Sa yo montre nou yo. Ay, si nou pa travay yo, m toujou ap voye yo trè dousman, fò nou travay yo. E menm jan lè nou fin travay yo tou, kounye a nou pral kapab mete, atya! E sa k fè maestro mete bagay blues la, se nan gam li voye ban m. Ebyen, si w pa janm travay yo, pa janm gade yo, ou pa konnen yo, frè. La m fè sa, wi, la. Wè, men sa m fè. Wè, m fè pi da, pi di da. Kounye a la, imedyatman m konnen dyèz 2 a li nan gam nan, lè ke m fè sa, m ka fè sa tou. E sa fè m fè sa. M pede mete l la. Se paske m konnen dyèz 2 a li ladan l. Pa egzanp, m fè, wè, pa dan, sa e toujou dyèz 2 a. La m se premye, ki se sòl dyèz. La m pral jwenn dezyèm mwen ki se la dyèz. Epi m pral jwenn e si, ki pral ranplase dyèz 2 a. M di sòl dyèz, la dyèz, si. Ok? Se li menm ki ranplase dyèz 2 a. Se sa k fè li enpòtan, fòk ou konnen kisa w ap fè nan egzèsis yo. Se sa k fè lè m voye egzèsis yo, piga nou jwe avèk yo. Se sa k fè m toujou mete tit yo, m toujou di, men yon gam k ap ede w pou w jwe nan kantik yo. W ap wè m toujou mete sa yon fason pou nou kapab aprann yo. Pa tann lè m lage chan yo, yo fò nou gade egzèsis yo, epi n ap kapab konprann chan yo lè ke nou bezwen mete yon ta de apèj diminye 7, ou konprann, diminye, n ap kapab mete yo ladan yo. Ok? Se sa k fè m voye egzèsis yo dabò. Men kounye a la, e pou chan yo, lè nou vin ap jwe chan yo, kounye a nou fin aprann egzèsis yo byen. Pa egzanp, Maestro Léger te montre w do dyèz setyèm, epi l fè sa. Bouda, bouda, bouda. Kounye a w di, a, ebyen, bay chan lage pandan m pral fè do dyèz la, m pral fè yon bagay. Swiv wi. Wè. Wè. E m ta montre w kote y ap chita. Se aprann pou aprann yo. Wè, pandan m fè do dyèz ki majè a, m toujou di nou, Nan plas majè yo, setyèm yo ap pase ladan yo. Apèl setyèm ap pase. Ou konprann? Ou wè m fè sa? E sa m fè, m fè. Ok? Kounye a la ou vin fè senkyèm nan, la, an majè, m fè sa. Epi m tounen sou premye. Si nou pa aprann yo, pa gen anyen m kapab fè. Men m gentan ba nou teknik la. E tou senpleman swiv nan espas pou nou met flè yo. Ok, sa li vrèman enpòtan. Sizyèm, degrennen, tounen sou premye, dezyèm, mete flè la, premye, epi twazyèm. Sa e katriyèm nan m degrennen la, ok? E katriyèm nan m degrennen la. Wè? Katriyèm, premye, epi dezyèm, senkyèm nan. Wè? Ay minè a m degrennen la, wè. Se yon bagay ki trè fasil li ye. Fè flè nan mizik se yon bagay ki trè fasil, ok. Sa ka rive lè w lage w pou yo di w enpwovize, gen yon ta de bagay ou ka pa konnen. Gen enpwovize dirèk, gen enpwovize endirèk. Fò nou konprann sa. Lè m ap fè enpwovizasyon nan sa, nan akò yo, avèk yon enpwovizasyon ki stab, pa egzanp, yo di Léger jwe. Kounye a, pandan yo di m jwe a, m pa gen akò, m pral esklav la. M kòmanse jwe. Kounye a, yo di Léger jwe la, se yon bagay dirèk, ok? Fò nou prete atansyon avèk sa. Enpwovizasyon dirèk, enpwovizasyon endirèk. Sa li vrèman enpòtan. Ebyen sa pral ede nou pou nou avanse vè lavan. Ok? N ap tann nou pou yon pi bèl videyo. Moun mwen yo, fè l rive avèk 100 000 views, ok? N a fin jwenn rès la sou YouTube, paske nou konnen TikTok p ap kite m fin poste tout videyo a. Tchaw!